M te di m pa fè ti live. Ti jan busy. Kote m pral fè ti legliz mwen, apre sa brunch mwen rèd. Epi 31 desanm mwen rèd, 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 rèd. 203 650 49 65 si nou bezwen tikè. So, non men, apre repetisyon yè swa a tou, djaz la deja kòmanse repete. Epi m ap reyalize yon seri de ti bagay ke m t aprann paske m te ret anba bouch granmoun. Epi toujou fon jan pou m aprann yon bagay lè m rete anba bouch granmoun. E mwen sonje epòk sa se epòk mwen te imigre Ozetazini. Alò m te fè yon false attempt, m t al Florida. Epi lè m gade m wè jan Florida ye, m di, m prefere tounen Ayiti. Pou m fè yon lòt preparasyon bagay. Epi lè m santi peyi a pral nan direksyon ke l prale a la a. E tou, mwen te gen yon gran frè, Max, m salye l sou trak sa, se tankou papa mwen, ki te ankouraje m, di Ma, ou ap oblije kite peyi a. So, se nan menm optik la, nan ret anba bouch granmoun, m aprann epi ki te ede m nan desizyon a ke m, pa egzanp, imigre rete Ozetazini. Yonn ladan yo, mwen, menm epòk sa yo, lè m ap jwe 31 desanm, m ap jwe 31 desanm chez Mireille, Roi du Compas, epi m ap jwe avèk Caribbean Sextet. Epi m lage yon lòbèy, men se afè m m ap regle. Mwen di, bon, ti mesye, se dènye fwa m ka jwe paske m ap jete. Men se teste m ap teste. Epi Gagi Depès, Maestro Gagi, di, a youn nan bon mizisyen ayisyen ke m jwe avè l. Se byen malere, m wè y ap bay tout moun yon pakèt moun award, award. Peyi, kominote sa defwa tèt anba, wi. Bon, yo pa konnen ki moun pou yo bay award, mwen se menm moun yo y ap bay award. M ap mande moun sa yo, sa yo kontribye nan mizik la. Bon, mwen menm m tou di nou, m pa bezwen bagay konsa. M pa bezwen okenn moun vin ban m plak la. Epi nou pran pa, se yon pakèt ipokrit nou ye. Bon, pa vin fè m fè move sa. Bòs mwen pa renmen lè m pale konsa. Ou konnen m gen fèt k ap vini pou m janti, bagay konsa. Desalin nan gen gentan monte m la. Bon, m fè yon ti kalme m. Epi mesye Depès di m konsa, m di mesye mwen m ap jete m wi la. Kanpe, m pa sonje sou tèt. Non, kote m t ap jwe, m ap gade tout Pòtoprens lan anba. Epi Gagi di non, ou pa oblije kite Ayiti. Paske Gagi, moun sa yo te viv Ozetazini, epi petèt m pa konnen pou konbyen tan yo viv Ayiti, men se wave, Boulo, Reginald, yo viv Ozetazini epi yo retounen. Bon, nèg yo, e bon, klas sosyal sa tou, toujou voye pitit yo al lekòl, epi pou yo retounen Ayiti, se yon bon mouvman, eksetera. Bon, mwen menm, se pa chwa sa m te gen. Bon, m pa konn si yo toujou fè sa. Gary di, non, non, non. Misye di pa oblije kite peyi a. Batay. I love it. Se konsi sa tit mwen. Rete anba bouch granmoun. Epi, Jacques Fatier, ki fransè, epi Jacques Fatier di non, il faut qu'il quitte le pays. Jacques Fatier kite an Frans, l ap viv an Ayiti, wi. Li di, non, se pou di kite peyi a. Pou l al wè lòt bagay, lòt konsepsyon, al jwe lòt kote. Aprè sa l ap deside. A, te gon ti tan mò nan bagay la. Men sa pa fè anyen, ban m rekòmanse. M t ap di nou ke rete anba bouch granmoun, epi te gon koupi. Rete anba bouch granmoun, se konsa m aprann. Epi m t ap di nou, ke pandan m nan Caribbean 6-7, m ap jwe 31 desanm nan ki raple m ke fèt n ap fè 31 desanm nan, chez Mireille, les rois du compas. Epi m gaye yon lòbèy, epi m di nèg yo a bon, m ap kite peyi a. Epi genlè m t ap di yon bagay sou Gaggy, se youn nan bon mizisyen ke m rankontre, epi genlè live la t on ti jan koupe. Epi Gaggy di fò pa kite Ayiti. Epi Jacques Fatier di non, fò l kite. Bagay konsa. So, sa fè pati de desizyon mwen pou m imigre isi. So kounye a la, sa se youn nan evènman. Mwen rete nan ba bouch granmoun, m pa pale fò, m poze kesyon. Men m poze kesyon, m ti jan taken, men m poze kesyon, men se aprann m bezwen aprann. Kounye a la, yon lòt ensidan ki pase m ankò, ki pral ede m nan desizyon mwen, kote ke m wè peyi a pral degrengole jan w wè l ye la. Mwen t ap jwe a Boulo Valcoba, m ap pale w la, e bagay timoun mwen ye tou wi. Avan Riyèl Vayan, m ap pale de 87. E pa bliye Chez Mireille, 31. Si nou pa achte tikè bonè, sa k gen la a live mwen an? Si nou pa achte tikè bonè, n ap chita dèyè. So, menm si live la plede fè ti de kanpe konsa, m pap rekòmanse, m ap kite l ale la, n a reprann kote l bagay. So, kounye a la, lòt evènman ki fè ke, alò, si l pa bon, m a delete li, lè m ap tounen sot legliz, m a refè yon lòt. 203 650 80 65 pou tikè chez Mireille. Kounye a la, lòt evènman ki fè m ede m pran desizyon pou m kite peyi a, m al jwe a Boulo, nan yon fèt pou Fòs Ame Dayiti. Gason sèlman. Tout wo grade yo. Nèt. Tout wo grade yo. Gason sèlman. Sa k gen la? Sa moun nan di? Frè pa m, sa k gen la? Nou la. Chez Mireille, m ap tann ou si w poko achte tikè w. E menm si w tou out of time, ou a Paris ou an Ayiti, kèlkeswa kote w ye w ap gade live la, pou les rois du compas, menm si w pa kapab vini, fè yon donasyon, Zelle, ou te gen dwa Zelle 5 dola, 10 dola, sa ap ede m mete son sou tande bagay m ap prepare. Se la m pral rive wi. Ret anba bouch granmoun pou w aprann men pa pale fò. Epi m al jwe pou avèk Boulo. M toujou gen menm tanperaman sa. Men sa fè m m ap regle. Fòs Ame Dayiti, gason sèlman, wo grade. M p ap site non. Epi m tou piti, ou konnen m mèg tankou kaw. Epi m ap jwe. Tou bèt! Epi lè nou pran yon brek, epi m chita sou yon tab avèk yon pakèt wo grade de lame ayisyèn. Epi nèg yon nèg k ap anmède m, m pa di kiyès, m p ap di kiyès, m pa vle site non, men m ap ba yon ti hint, men nèg ki nan vil la lontan ap konnen. Enteryè di m konsa. Enteryè di m konsa. Ee, Vènal bay piti sa manje wi la. Yon mwen piti sa ap soufle twonpèt la, piga l vin dekonpoze sou nou. Epi nèg yo ap fawouche. Epi m pa di nèg yo anyen. Epi peyi a cho lè sa. Duvalier fèt ale. Y ap prepare eleksyon Riyèl Vayan. Riyèl Vayan pral pase. Epi m di nèg yo, kounye a la, nèg yo panse se yon timoun ki chita la, y ap jwe, y ap anmède mwen, bagay konsa. Epi gon tire k fèt deyò a. Peyi a cho de tanzantan, gen detonasyon fèt. Ayiti fèk kòmanse nan cho. Epi mwen broup, mwen antre anba tab la, m kache. Devan Boulo, devan Pierre Rigaud, paix à son âme. Epi, nèg yo di, wa mesye, vin gade ti twonpèt ki kache anba tab la. Nèg yo di, a nou pran misye pou kay chèf, epi misye pè bagay. Epi nèg Boulo, Boulo, Pierre Rigaud di, nèg sa, se yon moun fou. Gad sa misye fè l al kache anba tab la. Epi m chita. Kounye a la, men, se yon timoun nèt, timoun nèt. Mwen ye. M pa sonje ki laj yo te ye. Alò, m pa vle di apeprè, yon fason pou n pa konn laj mwen. Epi, m gade nèg yo byen serye. Nèg yo ki panse m timoun nan epi m di nèg yo, bon, m avèk yon pakèt chèf la, m ap tande bal ap tire, bon m pa konn sa k ap pase nan peyi a. Epi Boulo kòmanse peze pye m. Rigo, Pyè Rigo pè, tout nèg yo pè, yo di, o nèg sa pral pale yon tenten la menn sou tab la. Epi m di nèg yo, m pa konn sa k ap pase. Èske ap gen eleksyon nan peyi a? Epi tout chèf yo ki te sou tab mwen an, ranje kò yo. Epi gen youn ki di m konsa, pa gen tenten konsa menm. Epi m ranmase afè m, m fè yon premye atenp pou m kite peyi a m al Florida. Men lè m, epi pandan m Florida konsa, epi m te gen mennaj mwen Ayiti ki rele m ki di m, pa rantre, Riyèl Vayan fèt pase. Bon, aprè sa m retounen ankò Ayiti pou mwen fè yon ti tan. Paske m pa t renmen Miami, se poko sa m bezwen an pou m kite peyi a bay konsa. So m retounen Ayiti ankò, m fè prèske 1 an, 1 an edmi ankò an Ayiti. So se nan menm optik live la, se ke rete anba bouch granmoun pou ka aprann. Ok, so m pale nou de Gagi a, epi m pale nou de mesye militè yo ki di m p ap gen eleksyon. Se nan poze kesyon, rete anba bouch granmoun ki fè sa. Yè swa tou m ap repete, ou konnen se nou menm k ap ankonpaye Cubano, m konnen m toujou di sa se tap konpa dirèk la. E se sa k fè m mennen Rocher Mireille la. 31 desanm! Al trase yon egzanp sou nou. Ay! Yè swa ap gade, moun ap kouri, nèg k ap kache anba tab, nèg k ap kache nan twalèt. Mizik! Mizik! Ti jèn yo la, tankou m ap di yo, dèfwa nèg yo, granmoun yo konn ban mwen djòb, yo pa peye m. Ou konn sa m al fè nan djòb la? M al pran patisyon yo. Oh, avan m al ba nou blag cash a, ban m ba nou blag Guy Durosier a. Paske mwen menm depi gon bon mizisyen fè m rantre anba l, fè m pou m batize. Guy Durosier kontre an Ayiti. Baw! Tou jèn. Menm epòk sa n ap pale a la. Fougueux. Epi, Guy di, ok, sa frape, Guy vini, li vin a patisyon l, m di, m tande yo ap di gon nèg ki rele Guy Durosier, ki fò bagay, ki sot Ozetazini, epi Guy Durosier di l, li bezwen tout bras mizisyen nan peyi a ki konn jwe. Hey! Premye moun ki alè. Sa k Guy Durosier a mwen menm. Ti piti yo la lè w rele yo pou yon djòb, yo vin an reta. Yo ba yo no call no show. Yo vini san yo pa aprann mizik yo. Yo panse it's a joke. Mwen menm, m di Guy Durosier nan peyi a. Ou fè m al konn sa k Guy Durosier a. M gentan nan ni. Epi, maestro Guy Durosier, bay tout moun patisyon. Yo, pap, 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 pap. Epi òkès la frape, pop! Maestro Guy Durosier fire òkès la on the spot, on the first note. Misye di pa gen moun la ki ka jwe. Prrrr, men zen. Epi, ou konnen m se yon ti piti k frekan depi lontan. Epi, lè sa a, frè Joe Charles la t ap jwe bas oubyen gita. E premye fwa m rankontre frè Joe Charles la. Epi m kanpe, m di, Maestro Guy Durosier, se ki ki w ap pale la? Maestro a fire tout òkès la on the spot. Epi maestro a chita sou pyano a, epi li kòmanse pran kaye, li kòmanse ekri. Men m pa konnen sa l ap fè. Men misye gentan tande wi. Misye gentan tande ki moun li vle, epi li pran tout patisyon yo, epi li pral ekri pou 3, 4 moun. Men m potko konnen si l ap fè sa. Epi maestro al nan twalèt. Lè maestro al nan twalèt, lè maestro ap tounen, li tande mwen menm avèk frè Joe Charles la, gon lòt ti gitaris ankò ki mouri, paix à son âme, ki te gen, li te ekri chante mizik Gade yon karavachè k ap grate gita l avèk Guy Durosier. Epi lè maestro Guy tounen, pandan maestro ap tounen, epi maestro a tande mwen menm avèk ti frè Joe Charles la k ap epi maestro a chita sou pyano a, parap, Li di konsa, m te gentan konn sa wi. Se pou ou wi m ap ekri la. Lè m gade m wè patisyon ekri twonpèt. Epi li di m, men jwe sa. M pran djòb mwen. Prrrap! Prrrap! M pran djòb mwen. M pa jwe ak Guy Durosier, m pran djòb mwen. Epi yo pran Turgot, m pa sonje ki lòt nèg ki la ankò, yo pran. Ok, sa fèt. M eseye konprann, se byen malere maestro a te e bagay, epi m toujou ap poze kesyon. Menm lè m wè Etazini, maestro a. Epi m di maestro a m gen yon pwoblèm la, m ap fè mizik mwen, men mwen lekòl la, lepòk sa m te lekòl nursing school. M di maestro a m pa konn sa pou m fè, li di m non, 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 afè vye mizik sa w ap tèlman soufri, fè ti efò pou w ka gen lòt ti bagay ou. Lè w rete anba bouch granmoun, w aprann. W aprann. Epi, kounye a m vin yon ti jan konprann bagay Guy Durosier, bagay konsa. M ap aprann. M rete anba bouch granmoun. Mwen gen patisyon orijinal Degròt. M gen ekriti Guy Durosier ekri pou mwen. So kounye a la, yè swa m ap repete, bagay. Maestro Cubano di m, m vle jwe tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Epi, m al nan bibliyotèk mwen, m rale patisyon Skah-Shah yo, paske mwen menm, mwen gen yo, m se yo. On lè, m t ap jwe a Loubert, Maestro Loubert, li di m, oh, a pa se ekriti m sa? M di, oh, m gen l, m sere l. Dèfwa lè m al jwenn yon djòb, tankou m di deja, se pa pou touche a non. Okontrè, apèl peye pou maestro Tico Pasquet. Pou Christmas sa fè m kado. M ap peye pou kopye yo, fè m kado katalòg patisyon e Magnum Band yo. Se m ap sere yo. Se pou lè m jwe yo tou, pou m ka yon ti jan jwe prè, m ta renmen konnen sa k ap pase. Li bon pou m aprann yo tou, mwen menm pou m transkri yo, men m ta renmen wè egzakteman sa Dadou panse. M ta renmen apèl peye pou Tico, se sèl kado sa m ta renmen ou fè m pou Christmas la. So kounye a la, pandan m ap jwe a Loubert, m gen patisyon, li di m, kas yo, li rele m kas, men Zouzoul, pè a Sona. Se Zouzoul ki te ban m non an, li rele m Kaskador, Kaskadè, oubyen Kaskador. Kaskadè a, sa vle di, depi m la, ou pa peye m, se gade w gade w pa janm wè m ankò. Epi, men m ap la alè, m ap aprann mizik mwen, azopoz tou lòt ti jèn yo ki pa vle aprann bagay yo, yo pa vle la non, bagay. Mwen menm, m ap la, m ap aprann, m ap jwe, m fèmen bouch mwen. Yon sèl bagay, si w pa peye m, ou konprann, bagay, bò ti kaskad la. Ay, malere, malere. Epi, Loubè, se mèt bagay la. Ou konprann, mizik li bagay, Skah-Shah t ap bagay. Epi, gen youn nan mizik ki mwen rive, epi m di, ah, gon bagay la ki awkward. Maestro a di, kisa l ye kaskadè? M pa bezwen di w, m ap jwe a Loubert. M di, gon bagay la ki awkward, gon bagay la. Epi m ap jwe, m di, ok, maestro, se mwen menm ki ekri sa, bon, we will get back to it. Men, pa frekan. M pa ka di nèg o. M pa ka pèmèt mwen di, se bon bagay. You see, gon seri de bagay ou ba yon nèg fè, yon nèg ki vin jwe avè w, san l poko aprann sa w bezwen fè a, li gentan di w li pa bon. Bon, mwen, m pa gen tanperaman sa. Premyèman, nèg yo se Skah-Shah yo ye, m ap jwe yon bagay Skah-Shah. Se mwen menm ki p ap jwe l byen. Se toujou konsa m met nan tèt mwen. Epi m la. Epi kan rive yon lòt, lè l rive yon kote, pa, m di gon bagay la ki yon ki jan, ki awkward. Epi Maestro Loubert di m, oh, Kaskador! Mwen konn kisa l ye. Li di, m pral aprann sa. Li di, nan konpa dirèk la. Li di, ou wè mizik sa yo n ap jwe la a, mwen menm, li di m, se preferans mwen, mwen ekri 4-4. M konnen ou menm yon ti jan jwe 2-4, bagay konsa. Mwen se bare, pa 2-4, mwen se bare, men ki menm bagay, yon sibstitisyon. Epi misye di mwen, nan konpa dirèk la, de tanzantan, gen sa yo rele, nou fè sa yo rele, li gen yon mix, mix meter. Sa vle di, meter signature a chanje. Pa egzanp, pou yon sèl bar, pa egzanp, y ap plede jwe, y ap jwe 4-4, epi yo fè epi 2-4, epi l tounen back sou 4-4 la. Epi, ki fèt pou l fèt flawlessly, pou san pa deranje. So, se sa m aprann nan men Maestro Loubert. Epi yè swa, lè m ap jwe Ozanana, epi m sonje sa. So, sa vle di, 31 desanm, vide atè. 203 650 49 65, ou pa achte tikè, bon, guess what? Nou bezwen pran konn zen. Lè li fè frèt, m pa ka met tab deyò a. M ale. Sa, m ap nan brunch lan, m al legliz la, m ap nan brunch lan, si nou bezwen tikè, vin nan brunch. Epi tou, m pral kòmanse fè chèlbè. M pral kòmanse fè chèlbè. Depi w pa rele m, depi w pa rele m tit mwen, si w pa konn tit mwen, depi w pa rele m ban m tit mwen, m pa gen tikè, m ale.